Franchman, Zè Elizabeth la genlè pa konn moun, Zè Elizabeth la pa konn moun. Wi, Zè Elizabeth sa, Zè Elizabeth se yon sitirèz li ye, se yon sitirèz li ye. M pa t janm panse Zè Elizabeth te sitirèz konsa. Oh! Zè Elizabeth fè m wont, Zè Elizabeth fè m wont wi. Pou Zè Elizabeth jwenn mwayen, l ap vin pran pou Ti Mari, l ap vin di Ti Mari se avèk kouzen l li t ap pale. Gad kòman Zè Elizabeth se yon rizèz li ye. Mezanmi, m sezi, m sezi, m sezi. Wè, franchman, Zè Elizabeth ap fè m kite avè l, m ap kite avè l, m ap kite avè l, m ap kite avè l. Zè Elizabeth ka fè m wont, m ka nik rete lakay la, mwen lapolis ateri lakay la, yo ban m kòd, yo ban m kòd, yo ban m kòd, se sa, yo ban m kòd. Olye pou n ta pran pou Pè Chiboka, se pou Ti Mari n ap pran. Se pou sa moun pa t bezwen gen pitit, moun pa t bezwen gen pitit non, franchman. Oh, an nou bèl ti rèd, ti rèd sa bèl wi. Fò m ta vin banm fò m fè kòmand lan wi. Bon kounye a mezanmi, sa m ap fè konsa? M di m pral kay frè m, m poko rele l pou m di l ale. Sa m ap fè konsa? Sa m ap fè konsa? Ala peyi a fè m ap mal aji mezanmi, sitiyasyon peyi sa pa bon mwen menm, menm panse m pa panse sèlman m ap aji. Sa m ap fè konsa? Bagay sa pa bon non. Bagay sa pa bon. Fò m rele frè m wi pou m konnen si l ap aksepte m oubyen madanm ni, si madanm ni p ap refize m mezanmi. Sa m ap fè konsa? Ban m rele frè m. Bagay sa di. Alo frè m. Mezanmi, sa fè lontan wi nou pa pale, kòman ou ye menm? Mezanmi, ebyen ou konnen, nou la n ap lite, tire san rete nan kò nou pitit. Ebyen ou konnen, jan nou te pale a wi pitit, tire tout jounen. Ou konn kòman sitiyasyon peyi a ye deja. M rele w la pitit, e bezwen m bezwen w wi, m gon ka ijan ijan wi, pou m di w la pitit. Ah, pa gen lanmò pitit. Ban m di w non pitit, ou konnen kòman sa ye deja, moun pa ka fonksyone nan peyi, ou pa ka fè anyen nan peyi. Tire tout jounen pitit. Men men, ti djaz sa m fè a la, se yon ti djaz m ap fè, m ap rele fal kare. Ay nèg yo deja, nèg sa m wè k rele, m tande kouzen, kouzen, yon kouzen, yon kouzen, yon kouzen, yon kouzen, yon kouzen. A vin di m kouzen, twonpe l ap twonpe m. Mwen menm, lè l vin pale m de kò fanmi li. Menm si li vin ak kò fanmi l, m ap atrap yo. E tankou yon mango m ap keyi li. Men m atrap yo ka atrap. Tonton fal kare, ka fè pè boka jalou. Ey! Tonton fal kare. Ouh, se sa. Yo pran yo. Ouh. Bonswa. Oh, bonswa madam. Kòman w ye menm? M la, m la, m la. Ok, oh, sa k pase menm? Oh, ou konnen nou ap lite. Oh. Wi. Ebyen sa l ye wi. Oh, oh, ou fon pase nan kanton an la. Wi, m nan zòn nan la, m chita la. Oh, m chita la, m ap kalkile, m ap fè ti kèk ti refleksyon. Wi. Ou pa mete m nan refleksyon an tou? Non, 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 non. M pa benyen moun nan refleksyon m ditou, ditou. Oh, oh. Non. M pa benyen moun. W ap panse avèk nyès mwen an? Kiyès nyès ou? Kòman m ap panse a nyès ou? Nyès ou, ou menm ki ka panse a nyès ou, men pa mwen menm. Kòman m pral fè Se pa ou menm ki mennaj Ti Mari a? Mwen menm? Ki sa w ap di m nan la, mennaj? Pa nan mennaj non mwen. Ebyen m twonpe? Non, ou twonpe. Se pa ou menm ki pè boka a? Wi menm, se mwen menm menm ki pè boka a. Pa gen lòt. Jis kilè bagay sa fini non peyi pitit tire tout jounen sa pitit nou bouke pitit nou bouke ou pa ka mache ou pa ka fonksyone pitit nou bouke ak bagay sa bon banm rive klè sa ke m anvi di w la m anvi di w jan m ap gade bagay la la genlè m ap vin fè yon ti tan lakay ou ok genlè m ap vin fè yon ti tan lakay ou men m pa di w konbyen jou m ap fè. M pa di w konbyen jou paske n pa konn kilè sa ka fini. Bon, nou pa konnen. Men, m espere kanmenm, m pa fè anpil tan, ok? M espere m pa fè anpil tan. Ou konnen, fò w di m kòman aktivite yo ye dèyè a, paske ou konnen, pou m ka jere sa pi rapid, pou m pa fè anpil tan lakay ou a. Apre sa, di m non, kòman fanmi yo ye, kòman madanm, timoun yo ye. Ok. Ebyen, m gentan di w mèsi davans wi, cheri. Ebyen, ou konnen, baby, m kontan sa wi. M pa wè konbyen mèsi m ta di w non. Ebyen, ok, salye madanm, timoun pou mwen. Dakò, cheri. M kontan wi. Mèsi wi, Jezi. Mèsi, Seyè. Si l dakò la Jezi. Pa konnen Seyè fè gras wi papa fè gras. Paske m bouke ak peyi sa m bouke m bouke m santi m antrave m pa kapab. Paske m pa ka fonksyone nan peyi m pa ka fè anyen oh non. Oh mwen al fon kouche. Depi w rive ou di pè boka men moun y ap montre w la. Se manje w te vin manje ti mari pou w ale? Manje dyab m ye, ap di manje a li k ap manje m. Li k ap manje m. Oh oh. Li k ap manje m. Fè m sezi wi. Men pitit gason m pa kite gwo san. Ki pa kote gwo san, kisa? Ti mari t ap pale avè m, m kapab chita? Bon, plas pou ou ka chita. Ebyen ok. Ou ka chita. Oh oh. Li voye l voye w. Non, ti oh, m granmoun pou ti mari pral voye m. Oh, anben, bon, ou gentan pale. Sa vle di m wè w la, m gentan konn kòman bagay yo. M vle fè ti pale avèk ou. Ah. M konprann. Anben, pale avè m nan, wi, m ap tande w. Wi, pè Boka, ti mari t ap pale avè m de. M kenbe l, m kenbe l nan men a on nèg. Se sa l ap di w. Kenbe l nan men. Wi. E sa l esplike w la? Te kwè pè Kali. Se tripotay li tripotay konsa, se tripotay li t ap fè. Ha! Ti kofre se kouzen ti mari wi pitit. Kouzen ti mari? Li pa janm prezante m li non mwen. Koute de koze. Li pa janm prezante m. Kouzen ti mari, kouzen ti mari wi. Jan m pran yo. Pè Kali se sa l fè nèt sou katye a, kraze relasyon moun wi. Genlè rayi w rayi. Se vre wi, se vre wi. Pou mwen menm ki pa anyen pou pè ti boka. M swadizan se ma pitit fi. M ap ede l jere yon relasyon. Pou Elizabeth menm kanpe kòm yon opozan. Sa vle di se a ti mari pou pè ti boka rete. E pa e ti mari a li menm, se yon pèlen li ye, se yon gate ras li ye. Sa m wè pou, sa m wè pou Elizabeth nan bagay relasyon li menm ak papa l ak ti mari sa? Sa mwen konnen? Sa mwen konnen? Jan moun sa yo kanpe y ap karese la. Bon menm lè l ta di m se kouzen l li ye, menm lè l te vin di m se kouzen l li ye, m pa janm kwè. M pa kwè. Kouzen ak kouzin pa konn alèz konsa? Yo pa konn alèz konsa? Men m pa gen kouzen tou? M pa gen kouzen, m pa gen kouzin tou? Moun nan ap karese moun nan, l ap pase men sou li, l ap anbrase l, lòt la menm di w konsa, se kouzen l, se kouzin li li ye. Se kouzen l, kouzin li li ye. Epitou, salopri a mas, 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 mas pawen an, tenten an, salopri a avadra a, pawen, kiyès pou l vin di pou al pale a ti boka pou li, se mwen menm, se mwen ki pou al pale a ti boka pou li. Se pou mwen, relasyon sa deja kraze, li kraze, li kraze 17 fwa, li kraze 77 fwa, li kraze 100 fwa. Se sa. M gen pou m jwenn a ti boka, wi, trè byento, m gen pou m jwenn a ti boka. M ap kraze tout pawòl ki nan bouch mwen, m lage nan vant ti boka. Se yon fason pou m ka fè l dezète fi sa nan vi l. Pou m ta rayi pè. Mwen menm, m sot kontan mwen menm, m pa janm rayi pèsòn moun non. Franchman, ou rayi l. Wi. Pa vre. Bon konn kiyès ki Djadou? Djadou pa janm rayi moun non. Kòman si moun nan fè yon bagay m pa renmen l, m ap tou di w ke m pa renmen l, men m pa nan tripotay non. Wi. Men kòman yon moun tripotay menm? Di men. Tripotay la se lè ou wè yon moun ap pale a yon moun san ke ou pa enfòme, ou kouri w al pote ale. Sa e tripotay li ye. Fò w enfòme avan ke ou pale. Oh, enfòme avan. Enben li menm ki pè Calix la, li te gentan al enfòme wi. Lè l fin enfòme, li vin dèyè m. Li fè m wè a de grenn je m wi. A di m te met linèt, m avèg. Mezanmi depi piti wi, depi piti kouzen kouzin sa yo alèz wi. Ah wi. Yo alèz depi piti. E pa pè Kalis vle fè Ti Mari pèdi chans li, mezanmi. E fas pou fas, m jwenn yo, m jwenn yo fas pou fas. E kòmsi moun yo ta bo. Ou konnen moun yo pa wè lontan. Wi, yo pa wè lontan. Yo pa wè lontan. Ou konnen, yo fè ti pale yo, yo anbrase, men sa pa anyen non. Wi, yo pa wè fas pou fas. Epi tou sa k pi lèd la, li wè m, li pou, li kouri. Li kouri, sa sa vle di? Li gen dwa pantan pou jan, pliske l potko prezante w ti kofre. Li kouri, men se pa anyen. Men nèg fwal kare sa, men nèg fwal kare sa k nan fanm ou. Nèg fwal kare sa. Men pito nou lèd nou la. Men wi, m dakò pito nou lèd nou la. Men li pa ta wè m li kouri, li kouri wi. Se pa pou anyen, lè Ti Mari ap esplike m lè m wè m pa janm wè w vin lakay la ankò. Lè m ap poze Ti Mari kesyon, Ti Mari di m men pou ki rezon se pou ti kofre pwòp kouzen ankò. Kòm mwen menm matant nou ye, mwen m gen respè pou nou tou. E a sa m ka fè yon ti refleksyon pou m tande li, li menm lè l fin pale avè m nan, paske li menm, li menm, se yon moun m te gentan retire nan lespri m. Paske nèg fwal kare sa, m pa vle wè l. Men sa vre, ou pa ka kraze relasyon w konsa. Dezètè, si e pou fi sa, Ti Boka p ap konn fè okenn pwogrè, franchman. Li p ap konn fè pwogrè ditou. Wi, e lè fini tou. Lè m di w konsa m ap tande l la. Pa panse e retounen m pral di l pou l retounen kòm madanm mwen ankò non mwen. Non, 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 li pa madanm mwen ankò jan m wè ba yo la non. Ay di w granmoun mwen, m gen respè pou ou tou. M tande sa w ap di a. Men. Ebyen sa m ta panse pou ou menm, mete tèt ou an plas. Lè w renmen yon moun, pa kite kenpòt ti bagay kraze relasyon ansanm avèk yon moun. Kòm mwen menm, ou potko prezante w pou Ti Mari devan m, se wè m konn wè w vin nan lakou a, pliske m wè Ti Mari chanje vizaj li yon jan lan kay la, m rele l, m poze l kesyon. Men se lè a l ap esplike m, se pou ti kofre ke ou pa pale avè l, m wè vizaj li tris nan lakou a. Si te ou menm ki te nan plas mwen, ou menm, ou t ap dakò l? Mwen pa t ap dakò l, men m pa t ap aji fason m wè ou aji a, fason m tande w aji ansanm avèk li a. Gon myèl ki pa sansib pou siwo l. Wi, tout myèl sansib pou siwo yo, men Ti Boka, m pa konnen, paske mwen m gentan konsidere w kòm rere mwen. Lè w nan relasyon, lè w nan relasyon, e mache sou 13 w ap pile 14 wi. Ebyen ou pa bezwen kite fi a pou sa. Ebyen anba m prale la, m ap rive. Ebyen oke, oke, pa gen pwoblèm non. Bòn wout. Ebyen dakò, reflechi byen tande. Ebyen oke, m ap fè yon ti refleksyon. Yon kò fanmi, yon kò fanmi, mwen m pa konnen, m pa konn kote, kote, kote m pran la. Api, pa te wè sa, Ti Mari kal pale avè l. Wi, Ti Mari, mwen, mwen, ki vire la m ale.